Nan aparans lan, èske ou pa ka, èske yon moun pa ka jis dekouvri kisa w ye efektivman? Kiyès ou ye, tankou mòd de vi w ap mennen, èske yo pa ka dekouvri sa nan aparans lan? Wi, konnen gen moun ki bay dekouvri. Ki moun k ap dekouvri? Se moun ki nan antouraj ou. Ok. Ou konprann sa m di w la? Tankou pa egzanp, m leve maten an, M gentan konnen lakay an m pa gen anyen. Ou konprann? Lakay pa gen anyen. E m grangou. Lè m rive lakay ou, ou ofri m manje, m di w a m sot manje lakay la menn, e vant an m plen m p ap manje ankò. Pandansetan m grangou. Men si pa egzanp, yon moun ki lakay la te la, li t ap gentan konnen se yon manti m bay wi. Ok. Sa se yon aparans. Yeah. Ou wè sa m montre w? Yeah. Se tout mo sa. De mo sa yo, se tout detay sa yo gen andedan yo. Men, chak moun ka eksplike l selon de jan l ap viv. Yeah, yeah, yeah. Sa vle di, reyalite a, se lavi dabò. Reyalite se lavi dabò. Sa vle di ke, si w konn kijan w ap viv, ou ka, si w vle moun konn reyalite w, gon bagay ou fè la, li gen dwa se yon byen, li gen dwa se yon mal, ou pa vle moun konnen l. Ok. Sa se yon reyalite. Tout sa ou gen dwa, depi lè ou kite yon reyalite a se yon sekrè li ye. Se si w vle moun konnen reyalite a, l ap konnen. Men si w pa vle moun konnen, li pa ka konnen. Men èske reyalite a pa gen yon lòt definisyon, kòmsi si w ap ale pi lwen pou ka plis detaye pou moun yo ka plis konprann? Bon, reyalite. Men, e paske talè a m sot pran yon egzanp. Èske nòmalman si yon bagay pase oubyen yon evènman pase, kòmsi yon bagay ki pase, Kòmsi yon machin eksploze nan lari a. Èske mwen menm si m al gade, tout moun vin wè e machin nan eksploze kòmsi li eksploze. Èske sa se pa yon reyalite li ye? Èske l fèt? Sa se yon reyalite vizib. Tout moun ka wè sa k fèt la. Ou konprann? Ok. Men lè m pale w de reyalite selon reyalite se lavi, se si moun nan vle kite w konnen l ap konnen. Men an nou pran pa egzanp jan w sot di a, si w soti nan lari a la, ou jwenn yon machin ki fè aksidan. Pa gen okenn moun ki ka vin di w sa se yon manti non. Ok. Ni pa gen moun ki ka fè sekrè avèk sa tou pou w pa konnen non. Ok. Paske ou wè ak je w. Ou konprann sa m di w? Se sa k fè, reyalite, se pa yon mo ou ka defini vrèman vre sou kèlkeswa moun ye, paske fò moun nan di w dabò kijan l ap viv pou w konn reyalite lavi moun nan. Men, pandansetan, aparans lan li menm, m sot di w, se yon manti li ye. Li gen dwa se yon manti nan yon sans, li gen dwa pa yon manti nan yon sans. Pa egzanp, Si m leve maten an la, m gen kòb, m ka poste foto m sou tout rezo a pou m montre tout moun jan m ap byen viv, m gen kòb. M ap jwe yon aparans pou moun ka wè m gen kòb. Pou otan, m gen dwa p ap byen viv tou, m pa gen kòb. M posede seri de bèl foto, e kote m ap byen vire, m gen dwa montre m nan plaj, m travay foto m, montre m lòt kote. Sa se yon aparans. Ok.